Bonjour, bonsoir, bienvenue sur la chaîne Pensée Positive Info. Donk, avèk, ebyen, avèk sèvitè nou, ebyen, Adrien. E jan n te di li, jan n te di li yè ke, ebyen, nan semèn nan, ke n ap, ebyen, montre w kòman pou mete yon videyo, ebyen, konplèt, ebyen, sou stati WhatsApp ou. Ebyen, nou prale wè kòman sa, paske lè w antre nan stati WhatsApp ou, pa egzanp, si w ta vle mete yon videyo, si w ta vle mete yon videyo, w ap wè se 30 segond ke videyo a li menm l ap vle pran. M pral montre nou, m pral montre nou yon videyo ke m pral chwazi mete. Ban m pran videyo sa. M pran videyo sa, m met sou stati m, w ap wè. Waw. Donk, si m ap mete yon videyo sou stati m la, w ap wè lè mwen antre pou m al telechaje videyo a, m pral montre w ke se 30 segond, wè. E li di m la, se 30 segond ke l ap pran nan videyo a. Sa vle di, si m ap met tout videyo sa, se pa 30 segond l ap pran l. Men m pral montre w kòman w kapab mete videyo sa an antye, ebyen, sou stati w. Ann ale avèk mwen. M ap retounen. Mentnan nou prale nan, ebyen, ann al nan boutik Play Store avè m. Nou al nan magazen sa. Nou pral dèyè yon aplikasyon, ebyen, yon aplikasyon k ap pèmèt nou, ebyen, pran, ok. Nou pral dèyè aplikasyon sa. Swiv avèk nou. Nou pral dèyè aplikasyon sa, ebyen, pou nou kapab telechaje. Donk, men sa se ikon aplikasyon an. Donk, se li n ap gade la. Ok, se ikon aplikasyon sa. Donk, aplikasyon rele WFVS Upload Full Video Status Video Splitter. Ebyen, se li menm ke nou pral ouvri. Kòm mwen telechaje l deja mwen menm, m jis fè ouvrir. Mentnan, n ap fè otorize. Nou fè otorize. Donk, sa se yon anons e n ap retire li, non mèsi. Mentnan, n ap ouvri la. Ok. N ap ouvri la. Mentnan, nou va chwazi videyo ke nou, ebyen, videyo ke nou menm nou ap pran, jan m te montre nou li talè a. M pral dèyè videyo kote poul la, ebyen, ap kouri dèyè malfini an. Men ni, nou pral pran tout videyo sa. Donk, se li menm, n ap fè split. Ok, n ap fè split. Nou fè split. Epi kounye a la, e n ap retounen. Ok, ok, nou t ap tann li ban nou WhatsApp la, n ap ouvri WhatsApp la. Epi nou prale nan stati a pou n al mete l. Nou fè, donk, n ap kite li, ebyen, wè li. Donk, l ap pran tout videyo a nèt, men li menm l ap toujou pran l pa 30 segond, men l ap tou pran l nèt. Donk, nou pa pral nan pran 30, 30, 30, l ap tou pran tout an antye, epi n ap fè konsa. Epi, sa vle di nou ap, ebyen, telechaje videyo a la, met sou stati a. Donk, kounye a la, nou prale gade sa pou nou wè kòman èske, ebyen, li pran videyo a. Donk, maten an la, pou maten an la, nèt mwen ti jan lan, paske m te fè, ebyen, m te rete sou nèt la nèt. Donk, ou pral wè videyo a ke, ebyen, ki sou stati mwen. Ou pral wè videyo a, donk, ebyen, ki sou stati mwen. Ok, men videyo a. Donk, li pran tout videyo a nèt. Ok. Donk, sa se, ebyen,. Sa se videyo pou montre w kòman pou mete yon videyo ebyen antyè, yon full videyo sou stati WhatsApp ou. Ok? Donk sa se li nou te pote pou ou maten an sou chanèl la, ou konprann? Donk m panse apati de jodi a, ebyen w ap kapab ebyen mete nenpòt videyo sou stati WhatsApp ou. Donk se te tutoriel sa nou te pote pou ou donk maten an sou chanèl Panse Pozitiv Info a. Ebyen m swete ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab gade w, ke Bondye kapab kouvri w. Donk lese kòmantè pou nou anba videyo a silvouplè. E map gade pou mwen nan semèn nan kòman m kapab fè ebyen videyo pou m montre nou kòman pou nou mete yon mizik MP3 ebyen sou stati WhatsApp nou. Paske ou ka pran yon mizik ki an MP3, yon odyo, pa egzanp m gen dwa pale yon odyo sou WhatsApp mwen la epi m pran odyo a m mete l sou stati m. Donk map montre nou kòman pou nou fè sa nan jou yo. Donk ke Bondye kapab beni w. Donk ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl la pou w kapab pa rate ebyen videyo ke nap lage yo, paske nou gen bèl bagay, bèl videyo ke nap lage sou chanèl la. Donk Bondye avè w, kontinye ebyen like videyo nou yo, kontinye. Mèsi, Bondye beni w.